k ap chèche reyalize yon bagay nan ane 2024 la nan domèn biznis oubyen nan kreyasyon kontni, ebyen videyo sa a se pou ou. Pa rate videyo sa a. Pou w fè siksè nan chak bagay w ap antreprann, premye sa w dwe fè, ou dwe fikse objektif. Paske se objektif la ki pral di men ki kote ou menm ou vle rive. E aprè, pou w reyalize objektif ke w fikse a, ou dwe fè sa k rele plan. Se plan an ki pral di w men kijan pou w travay pou w reyalize objektif ke ou menm ou te fikse a. Aprè ke w fin fikse objektif, ou fin fè plan, li pral mande kounya la pou w kapab swiv moun ki eksperimante nan domèn ke w chwazi a. Pou ane 2024 la, si ou chwazi fè siksè nan domèn biznis, moun sa yo m pral site la a, se moun ke w dwe swiv. Paske yo gen anpil eksperyans nan domèn biznis e yo kòmanse fè siksè. Premye moun m ap mande w pou al swiv se Mesye Johnson Napoléon. Mesye Johnson Napoléon se yon moun m ap swiv trè lontan sou rezo sosyal yo, spesyalman Facebook. Lè m te fenk kwaze Johnson Napoléon, bagay ke l t ap di yo, pou mwen menm, mwen te rann kont yo te bagay moun fou. Men, aprè anpil tan m eseye konprann yo, mwen rann mwen kont li se yon moun ki bay anpil bon konsèy nan domèn biznis sou Facebook la. E pa bliye, se li menm ki genyen konpayi ki ap founi sa ki rele kola choukoun nan dyaspora a. Se li menm tou ki genyen konpayi ki ap founi byè Hero nan dyaspora a. Menm jan an, li fè spageti choukoun tou. Kidonk, li eksperimante nan domèn ke li menm li ap bay konsèy la. M konseye w swiv li. Men yon dezyèm moun m ap mande n pou n al swiv, si n vle fè siksè nan domèn biznis. Li rele Jojo Marseille. Yon jèn gason ki soti Twou-di-Nò e ki ap viv Kap-Ayisyen. Mesye sa, avan li te genyen biznis sa ki rele Mieux Store, mesye sa te konn vann chiklèt daprè eksperyans ke l rakonte. E avan Mieux Store te kanpe jan nou wè l kanpe a, Mieux Store te yon biznis ki te kòmanse nan pòch. Jounen jodi a, mesye sa, li lanse pwòp mak li ki rele Jòdem e osi, men li lanse yon nouvo mak ki rele Bakò. Sa fè, mesye sa gen anpil eksperyans nan domèn biznis. Si n vle fè siksè, swiv li. Men yon twazyèm moun nou kapab swiv si n vle fè siksè nan domèn biznis. Mesye sa a li rele Jonas Mésidor. Jonas Mésidor pou mwen li se yon ewo. Li se moun Gonayiv e aktyèlman la k ap viv Kap Ayisyen. M pa vle pale twòp de mesye sa a. M ap kite n al sou rezo sosyal yo swiv Jonas Mésidor n a di m kisa n wè e kisa n konprann. Pou moun ki vle kòmanse nan kreyasyon kontni pou ane 2024 la, ebyen kite m di nou kèk moun ke n ka swiv ki kap ede n kòmanse e konnen kijan pou nou kenbe yon odyans pandan ane 2024 la. Swiv mesye sa a ki rele Enjenyè Moreno Jean Baptiste. Se pa yon moun ke m konnen, men se yon moun ke m swiv sou rezo sosyal yo. Videyo ke l pataje yo, se videyo ki motive m pou m kòmanse avèk kreyasyon kontni. Nou menm tou, nou kapab swiv li e n kapab kòmanse. Yon dezyèm moun ke n ka swiv e ki ka ede n fè siksè antanke kreyatè de kontni, li rele Marco AZ. Li gen paj Facebook li ki rele Macro AZ 2.0. Swiv li. E atravè videyo l yo, mwen jwenn motivasyon pou m kòmanse kòm yon kreyatè de kontni. E jounen jodi a, m kòmanse sou rezo sosyal yo. Malgre m pa yon moun ki etidye videyografi, men lè w gade videyo m yo, ou kapab rann kont ke se yon moun ki ap fè anpil efò kòm kreyatè de kontni. Ebyen, tout efò sa yo m ap fè la, se gras ansanm avèk konsèy mesye sa ki rele Spa. M konseye n, nenpòt moun ki vle lanse kòm yon kreyatè de kontni sou rezo sosyal yo, swiv mesye sa k rele Spa. Kontni ke l kreye yo, se kontni ki ka fasilite w pou w kòmanse kòm yon kreyatè de kontni. Al swiv li sou tout rezo sosyal yo. Moun sa yo ke m sot site la nan 2 domèn sa yo, se moun ke n ka swiv e ki ka ede n fè siksè ansanm avèk eksperyans ke yo menm yo genyen nan domèn ke yo menm y ap evolye a. Genyen anpil jèn ke n kapab swiv k ap evolye nan yon pakèt lòt domèn ke m p ap gen tan pou m site nan videyo sa. Men, lè n tonbe sou moun sou rezo sosyal yo ki kapab motive n pou n kòmanse antreprann yon bagay e pou n fè siksè, se kenbe l. Paske sa pa fasil. Ò, gen youn ke m t ap bliye, li rele Bal Edison. Mesye sa a li pran plezi nan travay ansanm avèk tèt li. E si w bezwen mete yon bèl sandal ki fèt ann Ayiti, ebyen se li pou tcheke, Bal Edison. Mwen menm mwen rele l nèg sandal la. Si w pa vle rate yonn nan videyo m yo ankò, men sa pou w fè. Abòne ansanm avèk PHO sou Facebook e sou YouTube. Sou YouTube la, w ap tape PHO 163 epi abòne. Lè w fin abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa pèdi yonn nan videyo ke m ap lage yo. M ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo.